So Maturin se yon sant denèji renouvlab. Enèji, avantaj ke enèji renouvlab sa yo genyen, yo pwoteje lanati. Se pa yon enèji ke w pou pwodwi l ou itilize de motè ki ap bay fime ki kapab polye lè a. Kijan sa fèt? Yo kapte dlo a. Lè yo kapte dlo a, yo fè l sibi apre sa, sa yo rele konduit fòse. Lè l fin sibi konduit fòse a, li tonbe nan sa yo rele tibin ki ap vire, l ap vire, oke, l ap vire, epi sa l pwodui a, li lage l nan sa yo rele altènatè. Altènatè a menm bay yon kouran, kouran an tonbe nan sa yo rele yon transfòmatè, kounye a transfòmatè a transfòme kouran an, lè l fin transfòme kouran an, apre sa li voye l nan zòn de distribisyon de haute tension. Epi haute tension an menm, se nan haute tension an, yo kounye a yo gen lòt transfòmatè ki pou ba w kouran nòmal a tansyon nòmal. Kounye a, ann poze kesyon sou So Matirin. Ki rezon k fè So Matirin pa ka pwodui kouran? Ki rezon k fè nou nan blakawout? Èske se chita moun ki responsab yo chita sou dèyè yo, oubyen sou tande yo, oubyen yo chita, yo te gen dwa menm di yo chita sou zye yo, yo pa konn si pa gen kouran, yo pa konn si gen kouran, yo pa tande si pa gen kouran, yo pa konnen si pa gen kouran. Èske yo chita tou sou sa yo rele bon konprann yo? Kote nou gen yon sous richès konsa ki pwodui de kouran renouvlab. Nou otonòm, pa menm jan avèk yon seri de lòt sant ki ap pwodui kouran avèk gaz, nou se yon sant ki nou se yon sant idwoelektrik. Kesyon kounye a nou toujou ap poze, kesyon m ap poze, Kesyon nou toujou ap poze, ki rezon k fè jounen jodi a So Maturin pa ka gen kouran? Nou se yon lit ke n ap mennen, nou dwe kanpe nan batay la pou n di So Maturin fòk gen kouran. KPK, So Maturin pa ka pa gen kouran. N ap toujou jwenn, m ap fè videyo sou sa, m ap pale de sa. Se fè yon sa yo rele yon chèn de solidarite pou nou tcheke moun ki responsab yo, pou n di yo non sa pa ka fèt konsa, nou gen yon richès konsa, nou p ap kite l gaspiye. Dlo sa al tonbe nan lanmè. Pandan l ap tonbe a, ann pwofite de li. Ann leve kanpe pou n di KPK, kanal la p ap kanpe. Kanperen pa ka pa gen kouran. Tchaw!